Mezanmi timoun kòman nou ye? M pa vin pou m rete non, m ap voye nou fè yon grenn bagay pou mwen. Antre sou YouTube, tape Biyon Production, abone, peze ti klòch la. Timoun m pap ka rete anpil non, m nan repetisyon. M ap vini! M ale. Yo! M gen kas nèg. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Ou konnen may kote moun nan nèg. Lè kote moun nan. M esplike w. Wè kote yon moun, moun nan pa bagay. Si moun nan te bagay. M ap pale ak nèg la ou nan telefòn. Tann monchè m ap gade yon bagay, ou mèt pale pou mwen. Wè kote yon moun, moun nan pa bagay. Si moun nan te bagay mwen, ou menm ou ta bagay, moun nan pa bagay. Kòman ou fè bagay? Si moun nan pa bagay, kòman ou fè bagay ou? Ou pa ka bagay non. Hein? Ou pa ka bagay men, men sa w vle di a ou poko fin di w sa w ap di m. Ou pa konprann sa m di w la, Gawe? Kòman sa? M di w moun nan pa bagay. Si moun nan te bagay, ou ta bagay, moun nan pa bagay, kòman ou fè bagay? Etire misye non. Etire vwa misye nan zòrèy moun nan. Etire misye la. E bon, l ap. Ban m kanpe pou m konprann. Ou pa konprann sa toujou? Jiska mentnan m poko konprann sa w ap di m nan. Men sa m vle di w la. Ok. M ap tande w. Moun nan pa bagay. Si moun nan te bagay, ou ta bagay, kòman ou fè bagay si moun nan pa bagay? Moun ki vle konprann, konprann. Sa k pa ka konprann, tchougo now. Ou pa konprann toujou? Jiska mentnan m pa konprann sa w ap di la. W ap esplike yon bagay, w ap di moun pa bagay, ou pa sesi, ou pa sela. M pa konprann sa w ap di la, frè. Genlè se yon egare poko janm konprann toujou. Men sa m vle fè w konprann. Ou al kote yon moun, moun nan pa bagay. Kounye la si moun nan te bagay, ou ta bagay, moun nan pa bagay, kòman ou fè bagay? Monchè, w ap esplike m yon bagay ou pa vle esplike m ni, mwen m ap kite w la paske m wè se yon pongongon e m chita nan entènèt la, nèt la byen dous la, ale lòt kote li p ap bon, w ap anmèyde m kounye a si m jwenn yon wòch sa nèg. Pa enmède l! Pa enmè, pa enmède l! Se mwen k konn sa m t ap fè w wi nèg. Li konnen sa misye pa konprann nan. Pongongon ye wi nèg. M di nèg la si moun nan te bagay, moun nan pa bagay, si moun nan pa bagay, kòman ou fè bagay? Mwen t ap vouzan pou ou.